Li ye frè? W pa konn afè fanm nan kite m papa. Ki fanm menm, Tracy? Yeah man. Sa w fè manzè? Yo, bagay sa tèlman domine man. Oh. Ah, m tande manzè ap di m ou l jwenn yon lòt nèg man, bagay ki ba l tout tan l, bann tenten. Byen man. Pa sèl manzè ki gen kòm fanm man. Chaje lòt fanm toujou. Ou ka jwenn yon lòt fanm man pou di sa w bay. Yeah. Uh-huh. Sa k gen la ti mesye? Silvouplè yon ti enfòmasyon m ap mande nou wi. Woy. Sa k sou li la? Kote pou fè pou al nan riyèl Bòdo a la? Riyèl Bòdo? Ou ka fè la. Wè la m soti. Ou mèt fè la. Fè la. Sa k sou misye la? Mawozo. Misye ap lè nèg k ap viv sou yon lòt planèt men. Gade abiman misye, gade. Sa abitan misye ye men. Sa fò, Koko, men fanm ou an, men. Men Tracy la. Yeah. Mawozo a sot pran fanm nan sou yon lòt planèt.